Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Ebyen jodi a la nou gen Samuel avè nou, yon jèn ayisyen k ap etidye Brezil. Misye te fè pwosesis viza etidyan etan Ayiti. Nou pral pale a misye pou l ka ban nou plis esplikasyon, ou menm ki ta vle fè sa, pou w kapab gen yon ide kijan w ap kapab fè sa. Samuel, bonjou, sa k ap fèt? Bonjou, Sorin, sa k ap fèt? Kòman tout aktivite yo ye? Mwen byen kontan la avè w jodi a pou nou fè yon ti pale plis de viza etidyan ke moun ka pran depi Ayiti. Ou konnen tout bagay anfòm, ou konnen ou menm ou se yon fan enkondisyonèl e kanal YouTube la. M ap felisite w, ou te kòmanse avè nou depi lontan e ou toujou avè nou, ou toujou ban nou kèk fan tou. N ap di w mèsi pou sa. Ok, dakò. Ok, mèsi. E, wi. Pou n kòmanse, e, sa k te pouse w chwazi Brezil pou w te kapab vin etidye menm? Bon, konesan e gratwite, e lekòl yo gratis, e gen posiblite pou travay ankò mye, se sa, e li pi fasil, li pi aksesib pase lòt peyi ki genyen yo. Konprann? E mwen te vin jwenn bous sa ki te ankò fasilite m antre. E deja ou konnen, e gwoup ayisyen ki antre plis Brezil ak Chili yo, donk li pi fasil pou yon ayisyen al Brezil oubyen Chili ke yon lòt peyi, e sitou nan Amerik la. Men, èske bous sa se Leta ayisyen ki te ba ou l oswa se yon bous prive li ye? Kijan w te fè jwenn li menm? Non, se pa Leta ayisyen. Sa se yon bous yon inivèsite Brezil, yon bous entènasyonal li ye ke li kòmanse depi avè l 2018 pou Ayiti. E se Inivèsite Federal da Integração Latino-Americana. UNILA. Men ou pa t peye okenn kòb pou sa? Non, ou pa peye okenn kòb ni pou enskri e ni pou jwenn admisyon. E se totalman gratwi. Men ki dokiman ou te bezwen pou te kapab kòmanse pwosesis la? Ok, pou te kapab enskri, ou te bezwen dokiman idantite w, paspò, ansanm avèk ekstrè dachiv ou. Apre sa, ou bezwen dokiman eskolè yo, e si se pou ansyen sistèm nan, diplòm reto, relevé de nòt reto, diplòm filo, relevé de nòt filo. E si se pou nouvo segondè, se relevé de nòt NS 3, e relevé de nòt NS 4 e diplòm NS 4. Apre, se yon sètifika lang espanyòl, ki di ke w pale espanyòl. Paske kou yo, se yon inivèsite bileng li ye, kou yo fèt ni an espanyòl, ni an pòtigè. E, donk, yo te mande yon sètifika espanyòl ki dwe gon, ki pwouve ke w fè 1 an ap etidye. Kou sa. E pou fini, dènye dokiman an, se te yon attestation de résidence ki montre kote w rete, e, ou konprann, se attestation de résidence lan, mwen kwè se tribinal de pè oubyen meri yo ki bay li an Ayiti. Men, yo pa t mande w pou te gen okenn moun Brezil pou ki te kab ede w nan ebèjeman, bagay sa yo? Non, yo pa mande, e, pou enskri a, yo pa mande sa. Kounye a la, e, lòt pwosesis sa yo, se avèk anbasad la ou pral eseye jere l. E, se lè w fin jwenn enskripsyon, epi lè w pral fè demand viza a, se lè sa ou pral gen pou pwouve ke ou gen lajan pou lojman. Ou pa bezwen gen moun non, men ou pwouve ke ou gen lajan, ke ou gen moun k ap peye, k ap garan w, ki ap responsab ou pou lojman, pou manje, tout bagay, eksetera. Men ki pa yon bagay ki difisil a pwouve. Men lè sa, pou te regle tout pwosesis sa, ou te pase anbasad Brezil Ayiti oswa ou te fè tout pwosesis yo dirèk? Pwosesis yo pou, pwosesis enskripsyon an se an liy, totalman an liy, totalman online, e tout enskripsyon an nèt, tout sa w gen pou fè ki gen rapò ak lekòl la se an liy li ye. Ou pa gen ou pral voye ni pa lapòs, ni ou pral nan anbasad. Anbasad la responsab sèlman pou ba w viza. Donk, se la sèlman ou pral gen bezwen pou al nan anbasad la, se lè ou pral fè demand viza etid sa. Men konbyen tan pwosesis la te pran pou te kapab jwenn viza pou te vin Brezil? E Pou mwen menm, li te pran 2 mwa, men sa pral depann de sitiyasyon peyi a, donk, paske jiska prezan gen de boursier ki an Ayiti toujou akoz de te gen de pwoblèm nan peyi a, anbasad la te fèmen, tou sa. Sitou lè te gen pwoblèm gaz la, pifò enstitisyon te fèmen, anbasad la te fèmen, li vin an konje. Donk, sa pral depann vrèman de sitiyasyon peyi a. Men depi tout bagay nòmal, nan 1 a 2 mwa, ou sipoze jwenn viza w. Men, èske pwosesis sa toujou la, tankou si yon moun ta bezwen vin Brezil pou etidye, oswa se sèl inivèsite sa ou te vin ladann nan ki fè pwosesis la, oswa gen lòt inivèsite ou konnen? Gen, pa lòt gen, antanke inivèsite, se sèl li menm ki gen. Men gen yon lòt pwogram ke gouvènman Brezil la gen, malerezman, ane sa, li pa, yo pa lanse l. Se yon pwogram mastè pou vin fè mastè. Se OEA ansanm avèk gouvènman Brezil la ki te mete l sou pye. Malerezman, ane sa, yo poko janm lanse l. Men pou le moman, se sèlman UNILA ki genyen, ki kapab pèmèt ou antre nan, pou jwenn yon bous pou vin etidye. Men èske ou ka di nou nan ki vil inivèsite sa a ye? Wi, e se Foz do Iguaçu ki se yon vil ki nan eta Paraná. Se yon vil ki nan eta Paraná, Foz do Iguaçu, e ki gen fwontyè ansanm avèk Ajantin e Paragwe. Men tankou kou a, èske ou te kontan patisipe nan kou a? Èske se yon bagay ou te renmen anpil? Wi, se nou menm nou te enskri nan istwa, yon bachela, nou te fè yon, se pa lisans non, se bachelier, e se 4 an, se mwen kòmanse l. E aktyèlman kou yo an liy, men disans pou mwa davril, l ap prezansyèl. Donk se vrèman enteresan. Men, èske nan moman la ou gen kèk zanmi w, kèk kondisip ou oswa fanmi ou ki vle vin fè inivèsite bò isi nan menm pwosesis la? Wi, gen moun ki vle ki enterese vini e mwen vle di sa, e enskripsyon yo lanse pou ane sa, e men malerezman se yo prèske fini, e se premye mas, dènye dat la, e premye mas dat limit lan pou fin enskri, se online. Men èske gen avantaj, tankou ou menm ou jwenn yon avantaj pandan w te vin isi, ki konsèy ou te ka bay yon moun ki vle fè pwosesis sa? Bon, wi gen avantaj, gen posiblite pou benefisye lè ou vin etidye aktyèlman nan ane m antre la, se ane sa a inogire dòtwa, e w ap gen posiblite pou benefisye de dòtwa, w ap patisipe nan yon konkou. Lè w fin fè, lè w fin bon anndan, gon konkou y ap lanse pou w benefisye de dòtwa. E gen yon bous tou, yon lajan yo gen pou ba ou ki evalye a 600 reyal. Tout sa yo konkou yo tou. Epi lè ou anndan, gen divès bous ki toujou, yo toujou ofri ke ou ka toujou patisipe. E konsèy m te ka ba yon moun, si w bezwen etidye nan inivèsite de kalite, e Sendomeng, nou konnen ki pi pwòch nou, ke majorite etidyan ayisyen ale, men malerezman, kesyon imigrasyon ap bay pwoblèm. E lavi a pi chè Sendomeng ke Brezil li menm, w ap gen posiblite pou travay, w ap etidye nan inivèsite ki gen non, ki gratis, e se tout sa, e ki pi entènasyonal ke inivèsite ki Sendomeng yo. Donk mwen envite tout moun, si w kapab enskri, se pwofite enskri, prepare pyès ou epi enskri. Men èske tankou lè moun nan vini fè inivèsite Brezil, lè moun nan fin aprann ou gen diplòm ou, ou pa ka rete Brezil pou kapab fè pratik, fè staj nan domèn ou t aprann nan? Mwen aprann, e depi nan dezyèm ane ou ka kòmanse fè staj nan domèn ou ye a. E gen etidyan ki pa menm al travay, ki nan premye ane a ki te jwenn sipò paran epi nan dezyèm ane a ki kòmanse ap fè staj e ki pèmèt yo viv byen alèz san ke yo pa oblije travay. Men dèfwa yo menm yo benefisye de lojman inivèsitè. Ou konprann? Se w ap ka travay, w ap ka travay e w ap e l ap vrèman bon pou ou lè w fin isit ou travay, l ap vrèman itil ou. Lè w gen yon metye nan men w isit, li pi bon ke si a fòs fizik ou ke w ap travay. Men, ban m poze yon kesyon ankò. Èske ou pretandan rete isi nèt oswa ou ap tounen Ayiti pou al aplike syans w aprann nan? Bon, se sa tout moun ta renmen, m panse ke kote w grandi, kote w leve, se sa tout moun ta renmen tounen, men malerezman, poko gen opòtinite a. Kòm mwen rete 3 zan toujou pou m fin etidye, m espere ke si tout bagay aranje pou moun tounen, e tan mye. E avèk yon lisans entènasyonal nan istwa, yon diplòm entènasyonal nan istwa nan men m, e espere menm fè yon mastè menm avan m ale, m panse l ap bon mwen. Lè mwen tounen nan peyi m pou m ede nan tou sa, si toutfwa kondisyon yo reyini pou nou tounen. Paske lavi a pi enpòtan tou sa. Kòm m konnen lè w te Ayiti ou te nan lekòl kay frè. Èske tankou edikasyon Brezil la, ki konparezon w ka fè? Kòm ou pa t al nan lekòl klasik isi, men ou ka gen yon ide pa rapò avèk inivèsite w ap fè bò isi a, kisa w ka di de sa? Bon, e sistèm nan, sistèm pa nou, kòm nou tout konnen, sistèm pa nou an ti jan pi ansyen nan sans ke se bouraj de crâne. Isit la li plis pratik e yo pa vini nan sans pou yo fè w pa pase, paske enpòtan an se ke se pou pase tout, sa vle di depi w se yon moun ou fè le maximum de ou menm, tout bagay ap byen pase, se yon sistèm ki pi tankou sistèm lòt peyi ki devlope yo, ki pèmèt ke ou vin aprann, non se pa pou anpeche w pase. E pèmèt ke w konprann sa w ap fè a nan lapratik, e pa sèlman fè teyori, paske gen laboratwa, gen tout sa, sa w fè nan teyori a, ou pral pratike l. Donk li ankò mye, e m panse se nouvo segondè la, se la li te vle, se nan sans sa li te vle ale, men malerezman ki pa poko reyisi. Ok. Yon lòt kesyon m ap poze w, m ta renmen konnen èske ou prè pou ta ede yon moun ki ta vle fè pwosesis sa a, oswa ou ka bay, ou kite yon email kote moun ap ka rantre, paske ou konnen gen anpil moun ki pral poze kesyon kijan y ap ka fè pwosesis sa a. Èske ou ka kite yon email nan videyo a pou moun yo ka jwenn, oswa n a pral mete l nan videyo a pou ka gen plis moun ki wè kijan yo ka vini bò isi? Wi, e li pap yon pwoblèm pou m ede, e jan w di la, m ap pataje email mwen, e pèmèt ke moun yo jwenn plis enfòmasyon pou yo ka, sa ki enterese enskri, ka gentan enskri avan dat limit lan. Li pap yon pwoblèm pou m ede, paske mwen ki te vin la, e se yon moun ki te ede m, ki te anndan deja, ki te ede m, ki pèmèt mwen patisipe. M panse se devwa pa m pou m fè menm bagay la tou. Men apre sa, e ou te di yon bagay pandan w t ap pale, ou te di inivèsite a bay yon frè 600 reyais. Men èske 600 reyais sa yo ba ou l pou jous ou fini inivèsite a? E m panse li renouvle chak ane. Li pa, kòm si, se yon frè ki la pou chak ane ou gen pou postile, e pou postile ladan l. Men èske chak ane. Men èske pandan ou nan inivèsite a ou ka al travay tou? Wi, ou lib pou al travay. E sa, e li lib pou al travay toutotan ke w gen tan pou al travay. Paske mwen menm, mwen, se an fonksyon de orè kou yo, mwen menm istwa, sa m pran an, se lannwit kou yo ye, se de 7 è a 10 è di swa. E donk, e yon moun ki enterese al fè jeni, ou gentan konnen ke se yon kou ki la pou tout jounen an. Donk, si w pran jeni, se ke si w al nan kou pandan tout jounen an, menm dèfwa lannwit tou, donk ou vrèman pa gen tan pou al travay. Se an fonksyon de kou a ki pral di èske w ap ka travay, èske w p ap ka travay. Men Brezil pa mete okenn restriksyon lè w se etidyan pou w pa travay. Ebyen, m byen kontan t avèk ou Samuel. E m konnen tout enfòmasyon sa ou sot ba yo se bagay ki si paske ou menm ou se yonn nan moun k ap etidye Brezil paske ou te jwenn yon bous lè fini ou te jwenn viza pou te kapab vini. Ki konsèy ou te ka bay moun ki vle fè pwosesis la, ki vle vini? Bon, pi gwo konsèy m te ka bay se gad kijan nou ka fè pi vit pou nou enskri. E dènye bagay tou ki pral, k ap enpòtan, e Se ke pou fè demann viza, m panse nan yon lòt videyo nou ka plis pale de sa. Men gen dokiman yo, ki dokiman w ap bezwen plis pou lè w pral nan anbasad la, tou sa, pou ka fè demann viza. M panse nan yon lòt videyo, n ap pale plis de sa, men pou kounye a la, sa ki pi enpòtan an, se pèmèt ke w fè enskripsyon. Epi, n ap kite link lan tou, n ap pataje link lan avè nou. Wi, pou nou ka wè, pou nou ka monte sou sit la, pou nou ka wè tout bagay. Anplis de email. Ebyen Samuel, m ap di w mèsi anpil paske ou te aksepte pale avè nou, pote kèk enfòmasyon pou fan YouTube la. E mèsi ankò. Da, mèsi e nou toujou la pou nou ede e nou remèsye w tou k ap fè yon gwo travay nan kominote a, k ap aprann moun ki Brezil yo e moun ki anvi vin Brezil yo kijan pou yo vini, kijan pou yo viv e adapte yo a nouvèl vi sa a ki nan peyi Brezil. Mèsi bokou. Mèsi a ou menm. Pa gen pwoblèm non, pòte w byen. Ok, bye. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo pou plis moun ka jwenn yo. Lè sa a nou konnen n ap gen plis ankourajman pou n kapab fè sèvis la. E nan pwochèn videyo a, n ap vin avèk tout dokiman w ap bezwen si w ta bezwen vin nan Inivèsite Brezil, kijan w ap kapab etidye avèk misye, paske misye li menm se pwosesis sa li te fè pou l te kapab vini Brezil, pou l te kapab etidye. Men misye ap pran istwa li menm. Baw!